Gason pa pouse yon fanm ki renmen yo, yon fanm ki kè pou yo. Gason pouse yon fanm ke yo pa vle, yon fanm ke yo pa renmen. Men jamè yon moun ke yo renmen, yon moun ke yo vle fè vi yo ansanm avèk. Kèlkeswa fason fi sa ta ye, kèlkeswa karaktè fi sa ta gen nan li menm. Pafwa, ou menm kòm fi, konn twouve tèt ou nan yon sitiyasyon kote w ap poze tèt ou kesyon, pou ki rezon nèg sa pa ka renmen w jan yon nèg sipoze renmen w lan? Pou ki rezon nèg sa pa ka gade w jan li sipoze gade w lan? Pou ki rezon nèg sa ap maltrete w konsa? Wi, ou fè manje. Wi, ou repase rad nèg lan. Wi, ou renmen nèg lan, ou bay lanmou jan w sipoze bay lanmou an. Men nèg sa pa janm gade w tankou yon moun li vle. Li pa janm ba w lanmou ke w sipoze jwenn lan. Li pa janm ba w valè ke w sipoze genyen nan vi l lan, etanke yon fi ki renmen l, etanke yon fi ki vle l. Ou kapab sipòte nèg sa jan w vle. Ou toujou la pou li nenpòt lè li bezwen w. Men, kwè m si w vle, depi nèg sa pa wè w tankou yon fi li vle nan vi l, ou pa fi li renmen an, kwè m, youn nan bagay sa yo w ap fè an, youn nan bagay w ap di l yo, youn nan bagay sa yo pa enpòtan pou nèg sa. Youn nan bagay sa yo pa vo anyen, paske ou pa fanm li vle a. Ou pa fanm ke l ap chèche a. Paske li menm pa gen lanmou pou ou, ou pa fanm pa l lan. Nèg sa, l ap jès aji ansanm avèk ou fason ki fè l plezi, fason ke li menm ap fè kè l kontan, men jamè fason ke ou vle, fason ke ou bezwen. E fòk ou fè atansyon tou, lè ou gen kalite nèg sa yo nan vi w. Paske gen nèg ki konn kòman pou yo fake, gen nèg ki konn kòman pou yo ba w fake lanmou, fake love. Gen nèg, menm si yo pa bezwen w, menm si yo pa vle w, y ap kenbe w la. Paske yo wè enpòtans ou, yo jès pa vle ba w l. Nèg sa yo ap kenbe w la pou pa jwenn yon lòt nèg, pou pa ale. Paske yo konnen kalite fanm ou ye an, moun ou ye an, li p ap fasil pou yo jwenn li nan yon lòt fi. Li p ap fasil pou yo jwenn yon fanm k ap renmen yo, k ap la pou yo, jan ou menm ye nan vi ou an. Fòk ou atansyon avèk nèg sa yo, paske y ap kenbe w la. E gen nèg ki tèlman bon nan fason sa, pou yo ba w lanmou, w ap panse nèg sa renmen w, paske fason l ap reyaji ansanm avèk ou, fason l ap pale ansanm avèk ou, w ap panse bon lanmou, men se pa sa l ye vre. Fòk ou kapab fè diferans lan ant vrè lanmou avèk fake lanmou. E gen de nèg, y ap demontre w sa menm. Paske tout bagay ki fèt nan fènwa, yon jou l ap soti nan limyè. E nèg sa, l ap toujou wè plis, l ap toujou vle plis, l ap toujou anvi plis nan yon lòt fi ke li renmen, nan yon lòt fi ke li vle. Paske fanm sa se fanm li vle an, fanm l ap chèche an, fanm li panse ke li bezwen an. Men poutan, ou menm ki se yon bon fi nan vi l, ou menm ki kanpe la pou li, fè manje pou li, repase pou li, li pa pran sa yo pou anyen. Paske ou pa fanm li an. Li wè w pa vo anyen nan vi l. E atansyon, atansyon medam, lè w ap chwazi, konn kiyès pou w chwazi. Gade ki kalite moun nan gen nan li, gade èske moun nan renmen w. Li ka pran w tan pou w konprann moun nan. Men kwè m, kwè m, w ap konnen yon jou kanmenm si nèg sa renmen w tout bon. W ap konnen yon jou kanmenm si nèg sa se nèg ou vle an, nèg w ap chèche an. Paske nèg sa yo ka kenbe w la pou tout tan. Yo mare w yon kote pou pa jwenn okenn lòt nèg, pou pa relache tèt ou, pou al bay yon lòt nèg lanmou w ap ba yo an. Atansyon, atansyon medam. Ou kapab swiv mwen tout kote, sou Instagram, sou TikTok, Facebook, Snapchat, tout se Jimflo Favonay. E ou menm ki renmen travay m ap fè an tou, ou kapab abone ansanm avèk paj YouTube nou an ki se Jimflo 509.